patnik jodi a men. Fwape, si mi sap pran pos. Fwape, si jodi a men. Ti patnik frekan trop men. A ven blode pa. Ti patnik men, jodi a fwape, mi Ti patnik mwen papa. Patnen, a mi fwape, mi sap pran fom mwen an baz la men. A mwen chè kalem palo papa. A mwen chè. Fè bien, oui, espo, mi fèm tout ou pale espanyol avè. Pase mè sa tout fil wè remen. Pase yon fami wè pa remen. Non gos net sa. Sou moun yon sa, oui. E pou biye fè. Mwen ba d'espanyol avèl. Pou m ka bloke paske mwen sou moun niye. Pase fam ni pa remen joun wè di la. Li remen tout mè da. Gen mwen fistre kon sa? Non, pas mwen. E ki lò montre nou menaj bo la? Mwen chè, samedi, mwen gen nan motor li. A pati de sa, kote gombe lan sa ti mwen gombe. Men ki ou beyin lòt mò la, oui? Men ta pou te pase pa le chèmen sa avè ke pou ka ide. Mwen gen fason la? Mwen gen te pale. E vwa moun la? Ou datan nou rive? Ket men. Ple sa la. Mon chè e sel bon Dieu konen ki sa mi se fè pou mwen. Jaman bi a bon problem. Pa kamene peson moun la kay la. Wal telman kase koko e sou kaban misye. Lèl vini la tout gen depi chaman la tout di mret avèk cham kay la. Mwen men si pa nit. Gade papa, wap mache pran fom neg nan baz la men, alo pran menaj mwen men, lo fini tent wap mache pale sou non men. Ki menaj ou mpran men? Ki menaj mwen pran fwe? Sa ka pas ou men? Ki problem ou? Non, e pa problem men, wè san vim dan jwo men te fwa pou, wap mache pran fom neg nan baz la men wap mwen pale ten ten. Boy ou patne men ba et nan zon nan Patne madon mwen, fi. patne mwen, men. yo te patne men, wap patne Mon jodi a men. chè, mon chè. Wap patne jodi a fwe. Sak pase. Non, wap patne jodi a men. Sak pase. Sov le sak pase. Non, bon di mba patne. Ou vle goumen men? Non, mba sou batay avon. Non, sou le goumen Mba la sou pa. batay avon. Non, sou le goumen ap goumen Men men. sak pase ou. Non, sou le goumen ap goumen Ay fwe. kato, mon chè. Sou le goumen ap goumen ou ne? Ak paso fwe. Ak paso. Oh! Mwen te palo men, dek mwen ke patne liye men, mwen tat sou li batay mwen jale vek. Jeb sa ou Sete men. A ou fut go ba pou djen mwen chou pat kate vini dem men. A men bat palo, mwen bat ou mi ke patne miye men, mwen bat bat ak neg la. Jezi, si mpa fè di li man. Woy boutye. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.